santi w oke? Ok. Pale nan mikwo a mwen pou mwen. Bonswa. Ok, bonswa. TJ, ok, lè w di m kòmanse, m ka kòmanse. Oh. Ah, TJ, monchè, just gad lè k nan telefòn ou men w ap konn 5 minit lan men. Yeah. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M trè byen, wi. Ou gon bèl vwa, wi. Mèsi. E èske rès kò a menm jan tou? Kòman? Rès kò w bèl menm jan tou? Wi. Ki nimewo li ye? Nimewo 1? Ok, nimewo 1. Ki tip de moun ou ye lè w nan yon relasyon? Ki tip de moun mwen ye? Tankou, nan ki sans? Nan tout sans. Just kite kò w, just di nenpòt sa w di. Vle alò. Sèl sa m konnen nan yon relasyon, m ap jwe wòl mennaj ou, madanm ou, bon zanmi w, bon patnè w, k ap konprann ou, k ap tande w, k ap cool, o sea. Ok. Gotcha. Wi. Ok, ki koulè prefere w? Nwa antre ble. Mwen menm tou. Ok, nwa e ble. Wi. Ok, ou konn fè manje? Wi. Ou si? Wi. Ok, èske pou ou sèks se yon bagay ki enpòtan? Wi. Nan ki, si w t ap di, nan yon relasyon ou t ap di, lanmou, manje, sèks. Kiyès ou t ap met an premye? Sèks. Ok. Si w t ap poze m yon kesyon, sa l t ap ye? Si m ta poze w yon kesyon? Nenpòt kesyon? Nenpòt kesyon. M ta poze w menm kesyon tou menm. Ki kesyon? Nan yon relasyon, ki tip de moun ou ye? Nan yon relasyon, mwen se moun ki pi lwayal la. M pa, e byen ke lwayal la pa vle di menm bagay pou mwen nan tout relasyon, ou konprann? Paske pou m lwayal ansanm avè w, fòk ou merite l. Ou konprann? Lè m nan yon relasyon, m se moun ki plis vle moun nan avanse ke bay lanmou an. Paske dèfwa, de moun konn renmen yo gen lanmou, men moun nan pa anyen nan lavi l. Ou konprann? M pa tip de moun la k pral kwense w a lanmou sèlman. M ap vle w avanse nan pwojè w yo. Nan lanmou m se, nan renmen m se jan de moun sa yo. M se moun ki pi blagè a nan relasyon an. Ou konprann? E m pa neglije ti kout lang mwen. E ti kraze m tou, paske kraze a vrèman, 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 vrèman enpòtan. Èske ou konprann? Yeah. Ok. Nou gen lè toujou. Nou ka pale. Nou gen lè toujou. Yeah, ou ka poze kesyon. E kisa w fè kòmsi lè w lakay ou poukont ou? Sa w fè kòm tan lib? Kòm tan lib mwen, m ka di m plis pase lakay mwen ak fanmi m. Yeah, yeah, ak fanmi w, men kisa nou fè kòm aktivite bagay sa yo? Non, pa twò. Yeah, pase tan ansanm. Wi, men lè w di pase tan ak fanmi w, men kisa w fè ak fanmi w? Èske se n ap fè lago kache oubyen kisa w konn fè? Fè manje antre nou, chita, bay blag. Cheri, sispann pase l konsa, rete, kite. Ok, konsa? Yeah. Chita, pale antre nou, bay blag, fè manje, pale de tout bagay. Oh, ok. Ou konn gad seri? Wi. Ki seri prefere w? De tou lè tan, se ou gade ou di shit, sa s on bèl seri li ye. Se yon seri ki sou Netflix, li rele Como Baila an español. Como Baila? Men kaka. Ok, Como Baila. Se yon seri tankou yon bagay tankou afro, medam yo plis danse ladan l, se seri sa m plis renmen. M ka gade l plizyè fwa. Ok. Ou panse mwen menm avè w, si n ta an koup, nou t ap fè yon bèl relasyon? Wi. Poukisa w di sa? Sensè ansanm avè m, pa ban m manti. Paske gen defwa tankou moun nan ke w wè sou rezo sosyo a, gen defwa se pa li menm. Ok, ou santi dèyè sa w wè sou rezo a, gon lòt moun? Dèyè tout bagay, m santi w se yon moun ki diferan. Ok. Enpòtan, enpòtan. But, e dènye relasyon w te fè a, konbyen tan li te ye? Pral nan 2 zan. 2 zan. Ok. Men pi gwo relasyon w fè, konbyen, ki longè l? Premye mennaj mwen. Konbyen menaj ou pase? Premye menaj mwen. Ah, ok, men, enpòtan. Wi. Men konbyen menaj ou pase kanmenm? Ou pa ka kontwole? Non, e pa paske m pa ka kontwole. Paske dèfwa fò m konnen, tankou dèfwa gen moun ki pa pran relasyon pou anyen, yo pa kyè si kòmsi y ap plede, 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 kite renmen, kite renmen. M bezwen konnen kote m ap lage pye m, èske ou konprann? Wè. Non, sa, yon kesyon m ka. Ou pa ka reponn? Non, ni se pa paske tankou l twòp. Non, non. Stop, stop, stop. Ok.